M pa gen kontwòl wout menm non mesye. Mesye rele wout. Mwen telefòn nan ap sone li pa vle pran. Alo bebe! M ap tann ou bebe. M anvi ou bebe. Ok. Pa rete non. Ok cheri. Mesye a fè l flimen m. Li gon mòd li pa gen randman. Men mon kil vagabon. M kòmanse dous nan tèt mwen. Ay! Ay! Jodi a madanm mwen. Antre bebe, ou deja konnen kle, ou gen kle nan men w fè kòmsi visye. Ay bebe. Bella. Sa m t ap tann nan. Kisa w kanpe menm? Sa pase w menm? Kòm se pa peye mwen kòm la. Sa k genyen? M ba w koka. Koka ke m ba sa. Vye mwen, vye mwen, vye mwen. M pa ka la vye w pou vye. E ou pou vye. Sa k pase? An m di w ti bagay. Gade gon lòt fanm. Lòt fanm kòman sa? Ou se sa? Se koka sa. Koka. Nèg mwen te konprann pa gen koka. Antouka, toujou bèl. Pa di m konsa. Mwen vle fè yon bagay depi lòt jou. M panse m t ap vin jwenn li la wi. Ban m rele l non. Alo babe. Wi, m gentan rive, m ap tann ou wi. An, w ap ye? Ki mirak? Ebyen dakò cheri, m ap tann ou. Vin rapid wi. Dakò babe. Paske si bous sapat sa rive lakay la la li pa jwenn mwen, kay la mele. Fò m gentan rive pou m retire rad sa sou mwen paske e rad granmoun li vle pou m mete. Mon amour! M dwa pale de bous sapat. Ah, mami, vini cheri, vini, bebe. Sa m di w de ou a menm pa pale de bous sapat, bous sapat. E pa vini. Mwen anfòm bebe, ou menm? Ay, mwen anfòm. Mwen m pa t anfòm. Paske depi avan yè. Sa w ap fè cheri? Gade, gade, ou konnen. Ki fanm k ap sou konsa ou menm? Ah, m pa pran sa ki fanm. Bon, nou pa nan anpil pale, m anvi w jodi a cheri. Kouman w ye? Kouman w ye? M anvi w. Mwen anvi w, mwen anvi w. Depi avan yè lè m te sot lakay ou a, m pa janm tande w ankò. An palan de sa ki genyen. Mwen anfòm. Di m non, kijan tout bagay te pase dèyè m nan? Pa gen bous sapat, m fout bous sapat nan deyò wi. Ou mete l deyò? Men ban m di w cheri. Kay Bruno. Non, non, talè cheri, talè, talè, talè. Ou konnen. E li menm k ap ba w ti kòb pou w ban m ti san fouk yo. Non, kounya m pral chache yon lòt ti grenn deyò a epi pou m ka ba w ti san fouk yo. Pa vre? Gen bagay wi. Gen bagay sa wi. Non, bebe, ou konnen depi m pa tande w cheri, m pa byen. Paske ou toujou fè kè m kontan lè m bò kote w. Mwen menm tou wi. M tèlman alèz. Je t'aime bébé. Mwen menm, moi aussi. Ou te manke m. Mwen menm. Ou te vrèman manke m. Sa w panse si w al viv avè l? Kòm ti bous sapat la ap bay pwoblèm. Ou konnen, al viv avè l la, ou konnen se pa yon bagay k ap fasil, ou konnen m gen yon pitit gason cheri. Bon, dat sa m ap fè l ap vin kote m m pa ka wè l dat sa. Men m gentan 2 zè dat sa m pa janm ka wè l. Depi w wè se yon lòt kote l pase wi, vakabon yo ye. Ou rantre non. Salut, salut, salut. Bonswa. Kouman w ye la? M byen, gras a Dye. Ou vrèman anfòm? M anfòm, e ou menm? Ou gen yon trè bèl bo, wi. Bon. Kòman ou pase jou w la? Tout bagay anfòm, e pou ou? Ah, m pa tèlman mal non. Bon, dat sa ou di w ap vin la, ki kote ou pase? Se yon taksi k demoule la konsa. E pa manti vre. M te tèlman anvi wè w. Men ou vrèman bèl jodi a. Yo, men m toujou bèl depi se pou ou. Wè ti cheve w, tèt chaje. Ou byen clean wi jodi a la. Ni ou menm tou, ou byen fre. Kòman sa ye pou ou menm? Tout bagay anfòm e pou ou kòman sa ye? Ah, m mache. Ou konnen n ap debat. Dè sa w di w ap vini la pa janm vini. Chè ou konnen. Bagay taksi sa yo se yon pwoblèm wi. Humm tèt chaje. Se yon pwoblèm pou mwen menm. Mwen wè sa menm kòman pase pou ou. Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Ou konn a konnen tout bagay te anfòm deja. Wi. Wi. Cheri, ou di m kay pou mwen. Kay pou ou fè, kay m te pran di w kay la se pou ou li ye, fè sa w vle, pou ou li ye. An nan rantre non cheri, kòman ou di m kay pou mwen. Bon pa wè w vini ou gen nan pou w rantre. Shit! A nou moman m sot pase la mesye, moman vrèman bon wi. Si bèl moman m sot pase la bò Kenòs la menm. Bagay la bèl. Men, shit! M gason men nèg la gason men m ap fè yon tenten konsa menm. Shit! E ou di di konsa, l ap trase yon egzanp. E m te nan gwoup la, ansanm a nèg yo menm, se te di l ap trase yon egzanp. Men bagay la sanse pase sou mwen. Kèt! Bagay sa k rele lajan mesye, lajan, lajan mesye, lajan e sanvre mesye. Lajan k ap fè m fè tout tenten sa a menn. Jan fanm dous menn. Kina pou m. E tou wè tenten an menn. Panche mouda l kal. Pa kisa pou m fè non, pa kisa pou m fè non. Bagay la choke m menn. Sa m ta fè la menm, sa m ta fè. E m gen tout zanmi m yo, m pa kapab, m pa ka pale sa menm. Se vre gen kòb men, pa kòb la ki enpòtan. Fòk m fè yon bagay wi. Mwen pa. Waw cheri, ou te vrèman manke m. Menm tou, men bous la pa t fè mande. Ah cheri, ou pral mande? Oh. Sou moun sa, ki ka, mesye, ki kaka m wè la? Talè, talè, sa se la. Sa gen la, sa m gen min, sa m gen. Ki kaka m ba? Oh. Talè, talè, ou gen m ba ou, menm. Sa vle di, sa vle di, lòt la kale, ki kaka sa w fè la? Ban m di w, pitit gason m. Ban m di w cheri, sa w wè e pa sa. Gade w manman. Ban m di w. Sa w vin chèche la, ban m di w, lale, m ap pale avè w lè w rive lakay. Dakò, m ap pale avè w lè w rive lakay. Dakò cheri, m ap pale avè w lè w rive lakay. M pral pran lari avè w la. Lage m papa, lage. Kiyès ki min la? Fè men tonbe. Nan pwoblèm mwen, lage min. Tande manman. W ap kase min, lage min. Lage min. An mèt. E papa m li ye. Sa k pase la menm? E ti pati sa stupid la? M ap gentan pale avè w. M ap gentan. M bè, yo bay ou la. Gade. Yon ti soumoun sa yo menm ki te pase menm. Yon ti soumoun mwen menm. Soumoun sa. Bon, m gon chaje wouj a kare misye menm. Kaka sa menm. Cheri ou konnen deyò a tèlman fè frèt la, fò m ta al pran ti van anndan an. Ebyen ale non. Men e konsa se ou k mètrès. Mwen m pa mètrès kay mwen menm. Ou pa ka prese konsa hein. An nou antre. Cheri, sa menm. Vin antre, vin antre. Vini. Yo. Kanpe, ann kanpe, ann kanpe. Sa k te pase misye anba la? Chè, m pa ka di w, mwen fanm nan a dada, men. Mwen fi a dada. Ann tann misye vini. Ann vini, n ap konprann. Ann, Yo, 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 monchè, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Pa fache, monchè, talè. Ou konnen bagay la m pa konnen. Nou gentan dakò, m panse di manman w. Li te manman w non, men li te di pitit mwen. Ah, manman w? Wi! Dam sa nou te wè a, se li te chakaje misye, madivin li ye. Men kaka. Talè, monchè, apa se yon fanm k ap netwaye manman w menm? Gade misye, mesye. Oh, se manman w? Gade nan menm jan nan fanm. Gade. Waw! Bèl dimanch sa menm. Nan moman sa la menm. Se nan cho toujou. M ta sipoze bon mwen kilè li anlè. M pral legliz wi. M ap pran yon ti tan rive, yon ti tan pase toujou. Paske. Ey, sa gen la? Oh! Sa gen la frè m? Sa m pa janm kwaze avè w menn. Bon, ou konnen m pa chita fasil la. E bagay m ap regle, m ap jere. E vre, e pa ou menm m konn wè avèk Woodjy a? M te konn wè Woodjy lontan an. Ah! Ou bliye wi menn. Monchè, ou wè sa k pase misye menn? Monchè, e pa manti non, nan pale masisi mal. Non, misye te repanti wi menn. Li repanti? Misye repanti. Depi lè nou te fin bagay la, mwen m te konte dam nan, m te di dam nan sa. Aprè sa, m pa t janm fè kòl a misye ankò. E vre? Monchè menn, m ta swete w fè kòl a misye, paske misye nan bon chemen an menn. Nan ki chemen li ye la? Nan ki chemen? Misye aksepte Jezi Kris man. M ta aksepte l tou? Fòk ou ta aksepte l. Difisil anpil. M ap di w, ou wè misye, w ap wè jan misye chanje. Chanje konplètman. M swete w fè sa tou menn. Ou wè? M fè sa la. Dakò. Pou m kite machin nan nan lari a? Si m pa sòti nan lari a, m p ap viv menm non. Non monchè, depi w nan Jezi menn, pa gen afè mache nan lari mande moun. Moun ki nan Jezi pa nan mande menn. Ou tande frè m? Ay, pouki se nou k ap sibi, nou p ap rete non. Pa wè.